Medam, mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Elfonel TV retounen avèk nou jodi a pou yon nouvo videyo. Mwen di mèsi a tout moun ki deja abòne avèk chanèl la e mwen di mèsi osi a tout moun ki pral abòne avèk chanèl la. Abòne avèk Elfonel TV se abòne avèk yon edikasyon. Aben, Yvon Bodon t ap eksplike maten an ke nou se predatè anviwònman an nou ye. Donk, si nou se predatè anviwònman an, men nou dwe aplike prensip pontevenans la. Kisa ki prensip pontevenans la? Prensip sa a chita sou 3 wòch dife. Lajistis, transparans, responsabilite. Èske nou gen yon bon, èske la, nou gen yon bon lajistis vre? Èske nou fè tout afè nou an transparans? Èske nou gen sa k rele responsabilite? Aben, nou gentan wè nou pa gen sa yo vre, paske prensip pontevenans lan pa respekte. Aben, li te fon rale osi sou Déclaration des droits de l'homme et du citoyen du 26 août 1789. Aben, anben an nou tande Yvon Bodon ki t ap eksplike. Ann tande ansanm. Dwa dè polisye, vyolasyon dè dwa dè Ayisyen vivan an tè etranjè. Yo kontrenn yo an egzil, yo pa ka vin jete dlo, yo pa ka vin fè jèn lakay yo, nan bitasyon lakay yo. Kiyès ki vyole, kiyès ki vyole dwa nan nivo w ap pale a la a? Violation du droit international de l'environnement, m ap reponn nou. Violation des droits des chauffeurs et des propriétaires de véhicules, violation des droits des artistes, atis yo pa ka eksprime yo, yo pa ka viv de pwofesyon yo. Nou pote plent egalman non kont X, mentnan contre la République dominicaine pou violation des lois pour le respect de la nationalité, violation des droits du migrant, violation des droits contre la discrimination raciale. La République dominicaine ap aplike lapatriddi, tout dezòd y ap fè contre nos frères et sœurs en République en terre voisine, li ale kont tout lwa konvansyon entènasyonal ke la République dominicaine siyen. M pa tande laklas politik, ni lopozisyon, ni lè swadizan pati alye moute o kreno. Y ap defann wetanm metanm, men yo p ap defann frè nou ak sè nou yo ki an sitiyasyon difisil an tè etranjè. Ban m mande w sa, èske sa rive ke pouvwa a fè l li menm? Èske? Èske pouvwa a fè li menm sa w di an la, ou di lòt moun yo pa fè a? Bon, nouzòt, n ap pale antanke parasòl. Paske nous assumons notre responsabilité. Non, paske lè w pale de vyolasyon dwa moun kèlke pa, lè w gen yon pouvwa ki eli, ki la pou kapab pwoteje dwa moun, si dwa moun yo vyole nan nivo ke w ap pale a la kèlke pa, pa gen anyen k fèt, lè sa kounye a ou vin estime ke moun ke nou mete yo la pa nan nivo tou, non? Non, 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 la, ou trè byen di. Se pou sa m sot li pou ou. Hein? Déclaration des droits de l'homme et du citoyen du 26 août 1789, ki pale de responsabilité des partis politiques, paske yon pati politik, c'est un gouvernement en miniature. La, li pa pale non de, li pa pale non de pouvwa. Paske chak pati politik se menm responsabilite sa a, hein, pou yo pwoteje enterè pèp yo. Sa vle di ou estime ke, ou talè, ou estime ke pati politik yo, pati politik yo gen menm responsabilite avèk pouvwa a nan nivo pwoteje tout bagay nèt anndan peyi a? Bon, kòm etan done ke nous ne sommes pas en face avec des partis politiques, c'est l'entrepreneuriat politique, paske yon pati politik se yon enstitisyon ki baze sou yon vizyon, tou kòm la relijyon ki gen yon doktrin. Ok. Kounye a, ban m tou gade kòman w asime responsablite pa w la, pa rapò a sa ke w di w gen kòm responsablite estrikti politik yo. Ban m gade kounye a kòman w asime pa w la. Kòman n asime l? Nou denonse yo toutan. Menm jan yo te entèdi a yon sèten moman, moun pa t gen dwa site non Jean Jacques Dessalines, hein, nan listwa. Enben, yo, ou wè tou, tout gwo jounalis, pou n pa di 99 pousan, palmantè, minis, prezidan, nan, se nèg ki jwenn bous detid yo, yo tout se pitit Madan Sara. Yo pa janm defann Madan Sara pandan plis pase 200 zan. Nou se inik pati politik ki jounen jodi a, gras a konba ke nou mennen, ki te fòse Jean Henry Céant di li se pitit machann. Nou se inik pati politik, gras a konba ke nou mennen, jounen jodi a, nan dènye diskou prezidan, l pale de Madan Sara 6 fwa. Nou se inik pati politik ki di, Nou pa ka konstwi yon sosyete sou linegalite sosyal de tèl sòt ki toujou defann moun andikape yo, ki mande aplike la diskriminasyon pozitiv paske ils sont plus de 2 millions e a nenpòt moman, nenpòt moun ka andikape nenpòt ki lè. Plis pase 60 pousan moun ki andikape yo viv nan seksyon kominal yo. Si nan lè grann vil yo pa kapab viv, kisa n di avè yo nan deyò peyi a, aryè peyi a? Moun ki fè dyaliz yo, ki fè kriz, chak jou se kriz tansyon anndan peyi a. Chak jou se aksidan motosiklèt anndan peyi a. Yo lage pou kont yo. Yvon. Nou kontan jounen jodi a, non m ap fin reponn ou, banm Fò, fò, fò ale pi vit. E nou se youn pati politik aktyèlman ki gen le kouraj asime responsabilite pou nou pa pran plent kont les prédateurs de l'environnement. Nous sommes des prédateurs de l'environnement. Bon, ban nou sa Yvon Bonhomme, fò tande nou la, e yon ti kras plis presi pou nou tou. Pou kesyon dwa, e tout sòt de dwa ou estime ke k ap vyole anndan peyi an, kisa w estime ke pouvwa fè li menm pou kapab evite sa rive kote l rive a la? An matyè de gouvènans politik nan tout peyi. Paske nous autres, nous ne sommes pas fusillés. Lè pa egzanp, ou fè yon òganizasyon sosyal ki gen rekonesans, ou fè pati de la klas dirijant. Lè pa egzanp, ou fè yon pati politik ou gen rekonesans, menm lè l pa pati vre, se yon antrepriz, se yon sòt de yon biznis. Men dan la fòm, ou fè pati de la klas dirijant. E se pou sa qu'il y a l'exécutif. Paske prensip de la bonne gouvernance nou pap janm bouke repete moun yo, li chita sou 3 wòch dife, jistis, transparans, responsabilite. Cela veut dire quoi? Ou pa ka gen bòn gouvènans san les gouvernants et les gouvernés. Se les gouvernants et les gouvernés ki ba ou la bonne gouvernance. Sèt kesyon pou gen yon kategori, yon gwoup ki ta dwe travaye, travay pou lapè sosyal, lapè ekonomik nan peyi a, epi se yo menm k ap vasalize lè enstitisyon repiblikèn. Se yo menm k ap pwofane tout sa n ta ye, tout sa n gen kòm sit istorik. Se yo menm ki anpeche timoun al lekòl. Ayiti pa nan gè, timoun oblije pral lekòl an kachèt. Hein, se yo menm, chak dat istorik ki fè de nou de pèp, hein, sè antinasyonò, yo pwofane dat sa yo. Se pa yon kesyon de prezidan de la repiblik de pouvwa. Le pouvoir incorporé dans la société. Donk, lentèraksyon antre gouvènman e gouvènè. Nan ki nivo, nan ki nivo alye pouvwa a enplike nan sa k ap fèt la yo, sa w ap pale la yo? Nan? Nan ki nivo alye pouvwa yo enplike nan sa k ap fèt la yo, sa w ap denonse la yo? N ap pale nou menm kont tout moun, contre tous les prédateurs. Men kòmsi ou montre, e kòmsi Yvon Bonhomme ou montre pa, ou montre pa gen moun ki gen, ou montre ke pa gen moun ki gen responsablite. Mwen ti kras pèdi la mwen menm, kèlke pa, pa le fèt ke gen de moun ou denonse, gen bagay y ap fann nan peyi a, m konnen kounye a ou pral gade, ou pral fikse responsablite yo, paske kanmenm gen de moun ki la, gen de otorite ki la, gen de travay pou yo fè tou, pou kapab garanti sa ki gen rapò avèk kesyon dwa moun yo. Kèlke pa, non, non, kèlke pa mwen w ap sakrifye de moun ki ale pouvwa, men ou pwoteje prezidan li menm de la repiblik, se kòmsi prezidan, si ou prezante prezidan talè a, ou prezante prezidan talè a kòm yon sitirè, paske gen yon pakèt moun bò kote l ou di k ap sikile avèk zam illegal, k ap fè de bagay dwòl anndan peyi an, kèlke pa ou di ke prezidan pa gen anyen l fè kont sa, e kèlke pa m pa ka konprann, si pa gen sitirè pa gen vòlè, kèlke pa ou montre ke prezidan se yon sitirè tou li menm. Non, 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 prezidan pa t okouran. De nos jours, prezidan il est au courant. Paske m pa janm di l. Paske m pa janm bay moun kout lang. Menm jan yo menm, y ap ban m kout lang bò kot prezidan an. Menm jan y ap bay parasòl kout lang bò kot prezidan an. Ah ok. Nou menm nou pa janm ba yo kout lang. Anpil zen nan palè. Mwen di w, nou pa janm ba yo kout lang bò prezidan an. Anpil kout lang nan palè. Vòlè, minis vòlè yo. Direktè jeneral vòlè k a zam ilegal nan lari an. K ap bay kout lang sou prezidan an. K ap bay, k ap ban m kout lang bò kote prezidan an. W ap pale de ki, w ap pale de kiyès sa kounye a? W ap pale de Jeantel? M pa la pou m fè culte de personnalité. M ap pale de peyi. M ap pale de peyi. Donk, mentnan, nou gen yon responsabilite pou nou defann sosyete n. Parasòl pa yon antreprenarya, li pa yon antrepriz politik. Nou, depi l fonde an 2009, n ap batay pou nou yon pati politik. Jiska prezan, nou poko yon pati politik dans le sens propre du terme. Nou p ap kache peche n. Paske n konnen yon pati politik se yon bagay ki pran tan an tèm vizyon pou l enplemante l. an tèm dideyoloji. Hein? Nou, nou konnen sa pran tan. Jiska prezan n ap batay pou nou yon pati politik. Men, sè swadizan, sè zantreprenè politik, pandan 30, 40 dènyè ane, met peyi a kote l ye la a. Fò dezòd sa a sispann. E nou aplodi wo lamen lè prezidan an di rès manda a se pou pèp la. Nou kontan. E vòlè sa yo, raketè politik sa yo, Men, talè, talè, sa se yon slogan, sa se yon slogan, Yvon. Te gen anpil slogan deja, pa egzanp, prezidan te konn lanse. Sèt fwa si li kòmanse l. Lè m ap gade diferan sòti prezidan yo, aksyon k ap fèt nan Wona avèk lajenès, gade distribisyon materyèl ki fèt, lè m ap gade jan prezidan vin mete bank de kredi agrikòl, prezidan kòmanse l nan dènye liy dwat la. Sa, il faut le dire. Li kòmanse l. Men, nou di prezidan an se pa sa prezidan ap fè la, nou te mande l deja nan lèt 7 pwen ke nou te ekri avan gouvènman prezidan. Sa vle di, Yvon, kounye a ou konn kisa moun yo ap tann? Ou di ke prezidan pa t okouran de yon seri de bagay dwòl k ap pase nan mitan yon seri de moun ki alye li. Jodi a, ou konn sa moun yo ap tann la kounye a? Yo ap espere ke prezidan pral arete yo, wi. Paske ou di bagay dwòl k ap fèt nan mitan ekip pouvwa, alye pouvwa. Jodi a, moun yo ap tann. Aktyèlman la, prezidan genyen nan swadizan alye li yo, se dezòd sèlman y ap fè nan Leta a. Ok. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Aktyèlman, nan moun swadizan alye, se dezòd y ap fè nan Leta a. Se rakèt y ap fè nan Leta a. Ki jan de dezòd yo fè la, Yvon? Dezòd administratif. Sa pa gen lontan depi mwen menm, sa se yon lòt deba. Hein? Dezòd administratif, deriv administrativ. Prezidan an p ap kapab bay rezilta ki eskonte a avèk pil moun sa yo ki swadizan alye k ap aplike la, sa yo rele eskwokri anndan Leta a. O detriman, hein, de la popilasyon ayisyèn. Kòm y ap vèni parasòl bò kote prezidan an, yo menm pou yo fè rakèt, ebyen jounen jodi a kòm pi gwo moun ki ba nou dwa pou moun n ap travay la, se la popilasyon ayisyèn, hein, c'est la population, le premye minis Lapin, il est au courant, le premye minis a di, li fèmen je l. Li okouran de kisa? Li gen dokiman nan men l. Li okouran de, il est au courant de kisa? De ces racketteurs, de ces fossoyeurs. Nous lançons appel aux avocats de l'État k ap chèche les deniers de l'État. E se la tou nou pral wè kapasite, lentegrite.